La sosyete, bonjou e bonswa, depan de lè ke w ap gade videyo sa a. N ap pwofite remèsye chak zanmi ki deja abòne, ki toujou pataje, like, kòmante chak videyo ke n lage sou platfòm sa a. E n ap di byenveni avèk ou menm ki apèn jwenn avèk nou, ou deja fè pi bon chwa ki se Universel TV Show, platfòm pa w la. Ebyen jodi an se lendi 11 novanm 2024. Mwen pote pou nou yon nouvèl emisyon. Daprè kèk analiz ke m ap fè, kèk bagay ke m konprann, yon kretyen ki kwè nan Bondye, ki gen konfyans nan Bondye, E lè n ap gade eta peyi nou, yon moun ki kwè nan Bondye pa ta dwe pèdi espwa. Paske lè w ap gade tout sa k ap pase, tout sa peyi nou ap pase, e tout sa nou menm Ayisyen n ap pase, pèp Izrayèl la, li t ap pase l tou. Pèp Izrayèl la t ap pase l tou. Epi, Dye te gen yon plan pou pèp Izrayèl la. Dye te gen yon plan pou pèp Izrayèl la, ebyen menm Dye sa a, se li menm ke n genyen jodi a. Sa vle di gen de bagay k ap pase kretyen an pa ta ka pèdi espwa. Gen de bagay k ap pase kretyen an pa ka pèdi espwa. Konfyans ke nou gen nan Bondye a, gen bagay k ap pase nou pa ta dwe pèdi espwa. Mwen menm mwen rete kwè menm lè mwen ta gentan mouri, men mwen rete kwè gen yon lè Dye ap lonje men pran peyi Dayiti. Paske se pa bliye Dye bliye nou. Paske Dye pa t bliye pèp Izrayèl la. Menm Dye sa, se li n ap sèvi jodi a. Mwen pa gen pwoblèm. Yon moun ki poko aksepte Jezi pou kwè ke Bondye kapab, mwen pa gen pwoblèm. Men kretyen an, li pa ta dwe pèdi espwa. Kretyen an pa ta dwe pèdi espwa lè w ap gade tout trètman ke Ayisyen ap pran tout kote yo pase, yo pa gade yo pou moun. Men, sonje, Bondye bezwen nou. Menm lè y ap jete nou, men Dye bezwen nou. E se Bondye menm ki te kreye nou. Se Dye menm k ap aji, menm jan te aji pou pèp Izrayèl la. Nou kapab, gen kèk bagay nou kapab konprann. Nou menm k ap viv, espesyalman Ayisyen, nou menm k ap viv sou tè sa a, n ap plis pale avèk ou menm ki se Ayisyen, sa vle di gen de bagay ke n ap wè, pafwa ou konn pèdi espwa. Gen bagay ke n ap wè jodi an. Gen bagay ke n ap wè jodi an, li te ekri pou l fèt. Men nou pa ka pèdi espwa. Dye gen kontwòl tout bagay. Dye gen kontwòl tout bagay. Nou pa dwe pèdi espwa. Nou ta dwe mete konfyans nou nan Bondye menm lè nou jwenn tout difikilte sa yo. Paske si kounye a, e kretyen an, lè l ap priye, lè l ap priye, li pa chita sou pwoblèm peyi a, Ou pa kwè se Dye k ap retire peyi a kote li ye. Se sèlman Dye k ap retire peyi a kote li ye. Si se pa Dye ki ta gen yon plan pou peyi a pou ta retire kote li ye a, mwen te kapab di w, nou menm Ayisyen, nou ta fè tout tan nou ap soufri. Paske m kapab wè kòman bagay yo ap dewoule Ayiti la. Tout gouvènman k vini l pa bon pou Ayisyen. Se sèlman Dye ki kapab retire Ayiti kote li la. Men nou menm kretyen, kot lafwa nou? W ap wè kretyen an lè l ap priye, l ap mande Bondye viza, mande viza, viza, mande viza pou l vwayaje yon lòt peyi. Men pouki w pa mande Dye pou l lonje men bay Ayiti? Mande Bondye pou l lonje men bay Ayiti. Se Dye ki ka retire Ayiti kote l ye a. Pèsòn ankò. Si lòm te ka retire li, li t ap sòti kote li a deja. Li t ap sòti kote li a deja. Nou menm kretyen, ann toujou priye pou Ayiti. Se sèlman Dye k ap retire Ayiti kote l la. Se Dye k ap chwazi yon moun pou l retire Ayiti kote l ye la. Ann pa pèdi espwa. Toujou met konfyans nou nan Senyè a. Paske menm jan Senyè a te aji pou pèp Izrayèl la, se konsa l kapab aji pou peyi Dayiti. Men sèlman, ann mete konfyans nan li. Epi w ap wè kisa Dye ka fè. Nou remèsye chak moun ki t ap tande nou. Ou menm ki resevwa mesaj sa a, pataje l pou l kapab rive jwenn yon lòt, pou n kapab avanse. Ke Bondye beni w.